At my age, when I was growing up, once a year, every May 1st, a student will have to plant a tree. But they don't do it anymore. The topsoil of our land is just washed away whenever it rains. We must take care of our people, we must take care of our land. Donk lavi an Ayiti, se ke nou gen lavi chè, se ke nou pa gen manje, se ke nou gen yon pakèt lòt bagay ki vin ogmante estrès la. Sa vle di ke nou vle chèche yon mwayen pou nou kreye, pou nou chanje mwayen ekonomik peyi a tou, an pasan pa nou menm ke n ap antrene a. Mesaj la se eseye bay timoun yo konesans lan. Donk se sa nou vin fè la. This is an idea that actually goes back before the earthquake, and I guess maybe drawn from your life in Haiti. We don't want for people to be scared of sending their children to school because knowledge is power, and this is the only way you can get yourself out of poverty. Village settlements, like we're designing outside the city, is a new way of thinking about development for Haiti. It's also a model for the world. Teren yo chita la, yo pa fè anyen, tandiske nou pa gen manje. Men lè nou plante l, lè rekòlt la, se nou menm ankò k pral benefisye l. Nou ap kouvri tout Ayiti. Nou vle rebwaze Ayiti, nou ap mete 1,5 milyon ab fwitye.